Anpil nan nou, rèv nou, se wè yon nouvèl Ayiti avan nou mouri. Gen nan nou, rèv nou, se pou pitit nou oubyen pitit pitit nou wè yon nouvèl Ayiti, menm si nou menm nou pa gentan wè l. Men franchman, de jou an jou, mwen wè rèv sa a, li plis ap tounen yon kochma ke yon reyalite. Poukisa m di sa? Paske espwa peyi a, li ta sipoze jenès peyi a, men nou wè nan kisa jenès yo ye. Jenès yo pa kanpe sou anyen serye, jenès yo pa sou travay, jenès yo plis fokis nan plezi, yo plis fokis nan fè chawa, yo plis fokis nan fè krèy. Nouvèl Ayiti sa li pap janm yon reyalite toutotan nou menm nou pa travay, paske blan pap vin sove nou. Blan pap pot nouvèl Ayiti sa ban nou, se nou menm ki pou touse manch chemiz nou. Se nou menm ki pou lase bòt nou pou n al travay pou nou gen nouvèl Ayiti sa. Vye mantalite ayisyen sa a chita ap tann yon moun vin sove w la.